Men boul ki pral kraze bank aswè a fanatik mwen yo. Bonswa fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? DG nou antre nan kay la pou tiraj sware an la. E pou tout boul cho kraze bank ki pral kraze bòlèt la fanatik mwen yo. E malgre fanatik yo e moman yo vrèman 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 di. M pat la, m te soti. E m pat ka bay videyo. Bon, kiyès la? Èske yo fè nou fè kòb? Èske yo fè nou fè kòb souple? Fò nou reponn mwen, èske yo fè nou fè kòb? Paske m konnen nou swiv ti bòkò nou anpil. M konnen nou swiv ti bòkò nou anpil. Èske bòkò yo fè nou genyen silvouplè? Fò nou di m. E guys, kòman nou ye la? M espere te tout moun anfòm, m espere tout moun byen. Jodi a la son gran jou e pou nou branche lakay ou pou tout boul cho kraze bank yo. E nou pral gade èske aswè a la nou ka fè kòb. Èske aswè a nou kapab kraze bank fanatik yo nan New York ak Florida. M pa nan Georgia. Non, m pa nan Georgia, m pa nan Georgia mwen. M pa nan Georgia. Georgia te mèt soti kote l vle, m pa nan Georgia mwen. E kòm li gentan tire tou, m pa nan Georgia. Aswè a la nan New York, Florida, fanatik yo, e pral gen koze. Pral gen rèl ka makorèl. E aswè a la, zanmi m, m espere ke nou fè gwo kòb nan bòlèt la. E ou menm ki te kontan wè Dejo, ou menm ki kontan wè Dejo, kite yon like pou mwen. Konsa tou ka pa kontan wè m. Anpil nan nou k ap gad videyo m nan la, nou pa kontan wè m. Konprann? Sa m konn sa. Anpil nan nou gen dwa ap gad videyo a la, nou pa kontan wè m. Pase se enèji k nan mwen an ke nou renmen. Nou pa bezwen konnen èske m byen, èske m mal. Ou konprann? An nou travay non. Aswè a la zanmi m, e se jou pou nou fè gwo kòb nan bòlèt la. E nou espere fè gwo lajan, menm jan ke nou konnen deja. Widson Numéro toujou fè kòb. Widson Numéro pa janm pa fè kòb. E nou konnen byen aprè Widson Numéro se Widson Numéro. Aprè Widson Numéro se Widson Numéro. Pataje videyo a zanmi m, jèm ni, voye l bay yon zanmi, voye l bay yon fanmi, yon amatè ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou. E pataje videyo a ba li zanmi m pou nou ka al fè plis koze nan bòlèt la. Bon, jodi a la se 5 out 2025. Guys, anivèsè m ap kouri, m ap tann kado nan men tout fanatik mwen yo. Nou konnen 27 out se anivèsè DG nou, pa vre? Tout fanatik konn sa. Jodi a la nou pote boul cho pou ou zanmi m, pou ou kapab al fè kòb nan bòlèt la la. E boul cho sa yo sovaj anpil. Boul cho sa yo sovaj anpil. Se boul ki pral eklate bòlèt la. Ok. Premye boul kraze bank m pote pou ou zanmi m. E anvan nou ba w boul la, n ap di tout moun ki poko antre nan VIP a antre. Ok. Tout moun ki poko nan VIP a degaje w vin antre nan VIP. Degaje w vin fè kòb. Ok. W ap ekri kounya zanmi m nan plis 1 809 361 65 34. Nan VIP m bay 2 boul, m bay 2 loto, m bay 2 maryaj. E ou pa ka nan VIP m pou pa gen kòb. Sonje m di w nimewo a se plis 1 809 361 65 34. Degaje w vin antre. Premye boul cho kraze bank m pote pou ou zanmi m. E m pote boul cho sa ki sovaj anpil ki se 89 68. 89 98. Premye boul m pote pou ou se 89 98 ki pwobab pou aswè a, New York, Florida. W ap jwe plis nan New York, w ap kore nan Florida. Ok? E si m ap fè yon maryaj avèk 89, e m renmen zanmi m, m renmen 98 pa 20. E 98 la sovaj anpil. Ok? Aswè a 98 sovaj anpil, anpil, anpil ou konnen. Dezyèm boul kraze bank m pote pou ou, m pote 08 80. Ki te fè dezyèm lo maten an. E nou pote l ki ka tonbe. E n ap fè maryaj sa ki se 08. E n ap fè 08. N ap marye. N ap marye 08 sa. E ann marye 08 pa 90. 08 90. E twazyèm boul ou pral jwe pou mwen, fanatik yo. Nou pral jwe, 18 te soti deja, non? Ebyen nou pral jwe 18 81. E n ap fè twazyèm maryaj nou pou mwen ki se 18 pa 40. 18 pa 40. Nou pral kore boul sa yo, e boul ki ka fè dezyèm lo, boul 50 pousan chans yo, se 62. Ok, 62, se 24, dènye a se 25. Ok, nou pral fè loto 3 pou mwen guys. Anvan nou kòmanse gade videyo sa zanmi m, anvan w fini, kite yon grenn like pou mwen zanmi m, pataje videyo a, voye l bay yon zanmi, yon amatè ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou, pou nou kapab fè plis e kòb nan bòlèt la zanmi m, paske depi w ap voye plis moun gad Widson Nimero, Widson Nimero ap fè plis efò pou l ba ou bingo chak jou. Loto 3 nou pote, nou pote 898, nou pote 080, e nou pote 818. Ok? 818, 818, 080, 898. Sa se loto 3, nou pote pou ou zanmi m. E nou gen jodi a ki se, jodi a ki se 5. E nou gen 88 ki sovaj anpil. 88 ki se yon boul ki pa ka pa eklate jodi a la. Guys, 88 la bèl, ou wè m di nou sa. E maryaj nou gen ki pi cho la, nou genyen 98 pa 20 an ki bèl anpil. Epi nou genyen 18 pa 40 lan ki vrèman, vrèman, vrèman move. Loto 3 se 818 ki pi cho, epi 898 ki pi cho. E si l posib nou ka fè yon ti 18 98 tou nan fich ou, paske boul sa toujou soti ansanm. Ok? Nan analiz boul cho nou, nou gen 98 ki pi gwo boul, e nou genyen 18 ki dezyèm pi gwo boul ke nou pote pou fanatik yo, e nou genyen 80 ki se twazyèm pi gwo boul. Tout rès boul yo, m pa di w kite yo pou pa jwe, men w ka kore boul sa yo, paske si yo soti, m ap toujou rele bingo fanatik yo. Moun Sendomeng yo, jwe bòlèt yo nan bòlèt Sendomeng, paske yo pwobab pou Loteca, pou Anguilla, pou Nasyonal, ok? Mèsi paske w te chwazi gade Widson Nimero. N ap kontre nan yon lòt videyo. Tchaw!